Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout moun patou dan lemond kote ou ye, bonjou tout Ayisyen an jeneral kèlkeswa kote ke ou ye. Mwen salye pèp ayisyen an kap soufri, se Evangeliste Louis Dieuliffet, pèp ayisyen an ki nan yon dilèm, pèp ayisyen an ki nan yon tèt chaje, pèp ayisyen an ki gon dlo nan zye yo san rete, e kèlkeswa peyi ki genyen yon grenn ayisyen, li pa ka viv alèz, li gen yon touman, li gon dlo nan zye, li gon traka, li gen yon manjezon. Lè l ap swiv istwa peyi li ki kote peyi a ye, gen moun ki mouri se stròk ki touye yo, gen moun se tonbe yo rete tonbe konsa yo fè tansyon, yo mouri, ansyen yo ki pa t jwenn moman sa mwen menm m ap pase la, pitit mwen, fanmi m, jenerasyon m ap pase la. Mwen swete kouraj avèk pèp ayisyen an kèlkeswa kote ke nou ye. Mwen swete nou bon kouraj. Bondye pap dòmi, zye Bondye sou nou. E mwen konnen nan peyi Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, nan pil peyi kote ki gen ayisyen kap soufri. An Ayiti menm se dlo nan zye rèl toutan. Manman an trese lè l antre pitit la alèz. Menm lè l antre pitit la pa alèz. Manman ap kriye, pitit ap kriye, papa ap kriye, kouzen ap kriye. S on dilèm, s on dlo nan zye, s on traka. Menm si moun nan gen manje, li pa ka manje alèz paske li pa konn kilè y ap antre pou yo touye l, pou yo kidnape l, pou yo rache l, pou yo vyole pitit li, li pa alèz. E gen moun ki nan lòt peyi ki pa Ayiti, men ki se Ayisyen, k ap soufri amèman, k ap kriye pou peyi sa a. Mwen konnen Bondye ki nan syèl la, Bondye ki te kreye tout nasyon, Bondye ki te fè tout moun sou latè, Bondye sa l p ap dòmi. To ou ta, l ap di yon mo pou pèp ayisyen an. Men m ap mande pèp ayisyen an, rete vijilan toujou, kontinye nan pye Bondye, kontinye lamante, kontinye kriye. Ou ka rele, rele, ou ka kriye, kriye. Fè yon pil pridans nan peyi sa a. E m ap swete kondoleyans avèk la pèp ayisyen an. M ap swete kondoleyans avèk chak moun ki gen dlo nan zye yo. Moun bandi kidnape yo, yo bat yo, yo maltrete yo, yo kidnape pitit yo, yo vyole yo, yo touye yo. Moun e doktè, pastè, enjenyè, tout kalite moun ki ka itil peyi a, ki ap soufri nan peyi sa a, yo touye yo, yo maltrete yo, yo fin avèk yo. M ap swete paran sa yo, lapolis, o, jèn gason ki ka itil peyi a, jèn fi ki ka itil peyi a, moun ki ka itil peyi a, se yo k ap pase mal nan peyi a. Tout san, tout valpa yo rete nan peyi a, tout pa itil peyi a, moun k ap detwi peyi a, tout krèm peyi a, se krèm peyi a k ap depafini, tout valpa sa yo rete nan peyi a, mete peyi a nan latwoublaj. M ap swete avèk pèp Sous Matla a, alelouya, ki genyen yon dilèm kounye a, manman ki pèdi pitit yo, gen timoun ki kouri, ki yo pa konnen ki kote yo fè, yo pa janm jwenn yo anojou. E m ap swete avèk pèp Kabarè a, pèp Mori, Senmak, Gonayiv, Petyonvil, m ap swete pèp Pòdepè, m ap swete pèp Jan Rabèl, kouraj ou menm k ap soufri Jakmèl, e m ap di mèsi avèk on pil jounalis k ap travay nan peyi a, e ke Bondye beni nou, TT Theriel Thelus, e m ap swete w bon kouraj, bon konba, m ap swete John Colin Morvan bon kouraj, m ap swete tout jounalis k ap batay pou byennèt peyi sa ki pa nan voksal, ki pa nan salte, bon kouraj, e tout moun ki konnen, kit ou te pastè, ou te evanjelis, ou te legliz, ou pa t legliz, ou te vodouyizan, ou te masonlòj, ou te prezidan, ou te senatè, ou te depite, kèlkeswa ou te kazèk, ou te majistra, kèlkeswa moun ou ye a, ki lage peyi a nan sa l ye a, to ou ta Bondye pral jije avèk ou e w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Menm si ke ou ale legliz, ou konvèti, ou priye, Bondye ap, w ap rann jistis pou sa w te fè a. Bondye ap rann pèp ayisyen sa jistis. Nou manje tout sa yo genyen, nou manje kòb yo, nou pa fè anyen pou peyi a, nou pran kòb yo, nou lage yo nan men bandi, nan men nèg a zam. E jodi a m ap voye mesaj sa bay chak nèg, bay Izo, bay tout nèg ki nan peyi Dayiti, ki se bandi, ki gen zam ki nan men w. Se pa avè w m gen pwoblèm, m gen pwoblèm avèk. Moun ki te lage zam nan men nou, moun ki fè nou antre nan relijyon bandi a, moun ki ame nou, moun ki te mande pou nou ba yo eleksyon, ki te dakò pou nou te antre nan bandi, yo te mete zam nan men nou, nou te lekòl, nou kite lekòl nou. Gen anpil nan nou se pa rèv sa ke n te gen, se pa plan sa n te genyen. Men pou jan peyi a ye, pou jan nèg yo bezwen eleksyon, yo lage nou, yo lage nou. Gen anpil m konnen nou te lekòl, nou gen kondisip nou k ap ban m istwa kiyès ke nou te ye, nou pa t gen vizyon sa a. Men politisyen Ayiti, nèg ki pa renmen peyi a, nèg ki gen doub nasyonalite nan peyi a, yo lage nou nan tchouboum sa a. Jodi a, yo fin lage nou nan tchouboum, pafwa yo touye nou, yo mete nou deyò, yo touye nou, yo fin mete zam nan men nou, yo avili nou sou rezo sosyo, yo di nou se bandi nou ye, poutan se yo ki te met zam nan men nou pou nou te kapab ba yo eleksyon. E m ap di avèk politisyen, chak moun, kèlkeswa wòl ou jwe nan peyi sa a, kòm politisyen, kòm moun ki lage peyi a, moun k ap vann, k ap bay bandi sa yo zam, k ap bay jèn gason ki te ka itil peyi a zam, m ap di yo, to ou ta, de jenerasyon an jenerasyon, pitit an pitit nou ap peye l, e n ap peye pou sa n te fè. Gen yon lè k ap rive, Letènèl ap frape pye l sou latè. Letènèl ap frape pye l Ayiti. Letènèl ap frape pye l sou bout tè sa a. Tranbleman ap pran nou. Nou menm ap tire tèt nou. Nou menm ap pote tèt nou bay lapolis. Nou menm ap pote tèt nou bay FBI. Paske se nou ki lage peyi a nan tchyòbòl ke li a. E m ap swete avèk la famille Louis, e Louis Johnny, maestro nou kabarè nan Methodis Libre, ki konn jwe mizik, ki konn fè moun danse, sèvitè de Dye, ki fini lekòl li nan lise Notre Dame, nan lise Kabarè a, e ki pandan bandi anvayi Kabarè, l ap kouri pou l al pran refiji andeyò, epi lè l rive Senmak li aksidante, li tou mouri. M ap swete kouraj avèk fanmi sa a, e m ap swete kouraj avèk chak moun ki pèdi yon manm. E kounye a aktyèlman pandan m ap priye, pandan m ap pale la a, gen moun ki nan men bandi, gen moun yo kidnape, gen moun k ap pase gwo moman kawotik, gwo moman nwa, gwo moman sikonstansyèl nan men bandi kounye a. Mwen swete Bondye, mwen mande Bondye ki gen tout pouvwa pou l frape pye l sou latè. E m ap di w sa pèp ayisyen, gen yon bagay Bondye pral fè sou latè. Gon bagay Bondye pral fè dans le monde. Gon bagay Bondye pral fè espesyalman pou Ayiti. Tout moun gen pou tranble sa. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye bay pèp sa a solisyon. God bless you. Bondye beni w. Bon kouraj. Bon kouraj. Kontinye batay. Kontinye goumen. Bondye pral delivre peyi sa a. Bondye beni w. Mwen renmen w anpil. Kenbe fèm. Alelouya evangeliste Louis Diolifait Bondye beni w Bondye avèk ou gras li sou lavi w benediksyon Bondye sou lavi w kenbe fèm mwen konnen sa wap pran kouraj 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 avèk tout moun ki gen yon branch nan fanmi w yo kidnape l kap soufri bon kouraj.